Pa etone m non. Si toutfwa m parèt m jwenn ou la konsa. Domaj. Sa m ap viv nan moman m pa konprann li. Si m t ap chèche yon non pou m ta ba li, m t ap tounen dan letan. Sa gen? Ou gen kè w poze m kesyon sa? Ok. Mwen m poze, m mande si m reponn. Ok. Sa w ap viv lan? Eseye ba l yon non. Le pli souvan, lè m wè de moun an koup, e moun ki la a, swadizan kòm. Ok. Pou m pa fè twòp pawòl anpil avèk sa m anvi di w lan, ban m ale pi klè. Imajine w m ap viv nan yon relasyon, m wè nan relasyon sa m ap viv lan pa gen okenn avni. Eskize, wi, nan ki relasyon? Waw, sa m pa t atann ke w t ap di m nan ki relasyon ke m ye. M anvi konnen. Si m ap byen konprann, antre nou pa gen anyen vrèman. M panse w wè l wi. De moun ki ansanm ou wè kòmsi se konsa wi. Men kisa k koz sa? Bon, poze tèt ou kesyon sa pa poze. M gen lenpresyon menm si m ta fè yon deseni ap reflechi, m pa t ap ka jwenn yon repons pou m atribye avè l wi. Yo, ou tèlman kòmsi vin moun la, m ap chèche yon bagay enpòtan ou vini ou e pale pale. Poukisa ou vin pale nan tèt mwen konsa? Si w santi pale a li toumante w, vo mye w kite espas lan. E ou pou kite espas lan? Poukisa ou vin jwenn mwen kòmsi ou vin nwi m apresa pou w mande m pou m kite espas lan? Koz, kòm ou mande m pou m fè l, m ap fè l. Fè l. Bebe. Wi, cheri. Kòman w ye? M anfòm, wi. Anfòm? M santi sa w anfòm vre. M konnen depi m bò kote w, m pa ka pa anfòm. Ok, se byen sa. Ah, santi m te santi kòmsi lespri m twò brouye. M te lòt bò a mwen mesye a te tèlman annuiye m di banm pase, banm rive kote l tou. Kòman fè nou toujou gen yon altèkasyon an? Nou pa ka jere sa? Ou pa konnen ou ki enpòtan pou mwen? Si l te enpòtan pou mwen, m t ap kòmsi ret bò kote l, m pa t ap vin kote w pou m vin di w sa. M konnen cheri, men nou pa oblije kòmsi nan yon altèkasyon tout jounen, kòmsi li pa bon pou ou menm mantalman. Mwen menm, mesye sa m pa ka wè l menm depi m wè l li ban m gwo tèt. Antouka, gon jan pou jere sa, ok? Sa m ap jere a? Si m di w m pa kòmsi kapab a moun nan tout jan m moutre l m pa kapab li still rete konsa m pa ka fè anyen pou li. M moutre l sa deja e li pa wè l. Yeah, m konprann ou. Ou di m sa souvan. Ok? Mwen menm tou, m pa ka annik kouri di w pran yon desizyon. Sa vle di tou gen kèk bagay pou m jere, so m pa ka ale britsoukou, fò m pran tan m, fò m pran san m mwen menm pou m ka jere. Misye se tèt ki pa gen. Tout sa m fè kòmsi pou l wè m pa bezwen l ankò, li still rete menm jan. Misye dwòl anpil. M di w sa deja cheri, e w pou pran desizyon an sa. Mwen menm desizyon pou m pran, m di w sa, m pa ka annik kouri pou m pran l. M pran l deja mwen menm. M ap pran l lè pou m pran l, ok? M pran l deja. Fò l konprann sa tou, lè yon moun pa bezwen l, li pa bezwen l, lè m te ansanm avè l, lè m te vle ansanm avè l la, l te wè l. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Mwen deja di, so, tout bagay sou kontwòl. Al pale sa k pi enpòtan. M ap jere tout bagay. Bay mesye sa pa enpòtan mwen ankò. Ann pale kòman ou manje? M fè sa cheri, e ou menm? M fè sa, ou te manje mwen? M manje pou ou, konnen m pa t neglije fè sa. Epi vant mwen pa plen. Vant ou pa plen? Ebyen pwochèn fwa m ap manje plis pou ou. Ok? Mwen tou wi. Ok. Dakò chou. Sa n ap fè? N ap depase ansanm oubyen? M ta pral sòti, bon, ou konnen. Nou mete deyò, n depase sa pa yon pwoblèm. Oh! Frè a. Ah, bon zye m la wi. Gen kèk bagay m ap gade sou yon tranzaksyon m te fè pou yon moun la. Ti detay yo m ap gade la. Ok, pase m te pase kote w, m te pase di w m jere tout bagay wi. Oh, ou fini avèk travay la m te di w la? Wi, m te pase, m jere tout bagay wi. M potko janm ka rele w pou m te di w sa, paske telefòn mwen gen pwoblèm. E m te chèche jwenn ou pou m te ka di w tout bagay jere. Oh, ou byen fèt, ou byen fèt, ou byen fèt, paske nan moman la, fò m di w, e. Gen yon antrepriz mwen gen sou Bonba a. Wè antrepriz ki pote non m nan. Antrepriz sa a gen kèk ti aranjman ke m t ap fè ladan l pandan semèn nan. M pa t tèlman mete m an aktivite mwen menm, pèsonèlman. Kounye a, sa w konnen w ap fè, kòm etan travay m te ba ou an, ou gentan fini avèk li. Kounye a bagay sa bon moman. Kounye a, sa ou gen pou fè pou mwen? Ou sonje gen yon kont ke m te ba ou. M te di w kont sa ou mèt itilize. Li te sou non m. Ok, m ap raple m. Wi, ou te fè yon bagay konsa. Fò w pa bliye. Non, m pa bliye, m sonje. Kont sa m te rete yon kòb sou li. M pa t fin itilize paske gen de moun ke m t ap peye nan travay lan. Swit a revokasyon yo te vin jwenn. M te ba yo yon pati, epi te rete yon rès pati nan kòb la, sou kont la. Sa w konnen w ap fè kounye a? Kont, e kòb sa a, ou mèt pran l. Ou mèt desann. M mèt pran l? Wi. Pa gen pwoblèm ak sa. Bon, pa gen pwoblèm. M konnen li te sou li. Vrèman, men ou potko janm di m kisa pou m fè ansanm avè l, kòm ou di. Ou mèt pran l. Mèsi, papa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou konnen ou la, ou toujou ap ban m sèvis. Pa gen pwoblèm, epi tou, pa gen anyen ankò pou m jere ankò, non? Pa gen. Non sèlman tout sa ke m te di w yo, ou gentan fè yo. Kounye a la m panse kòb la, ou sipoze pran l ou fonksyone dayè. M konnen ki bagay ou anvi regle. Enben, pa gen pwoblèm, mwen deje. Kounye a la, sa w ap fè la menm? Bon, m pral ale la. M pa ka fòse w rete non. Si toutfwa w gen aktivite pou w al jere nan moman. M pral jere anba, m te kòmanse fè, m potko fini, so m pral fini. M panse Aprè ankò. Pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, n ap pale. Anben, si toutfwa gon bagay ou ta toujou vle ou anvi di m tou, so, pa gen pwoblèm ak sa. M toujou la. Bon, m ap vin kote w. M ap di w wi, men m ap vin kote w, m ap, m ap, m ap. Men èske w pa panse li t ap pi nòmal? Paske w konnen m pa gen ase tan, vrèman, nan jou sa yo. Bon. Bon, pandan w la vre, m panse gen bagay m ka di w. Pase m gon moun, m ka di w, yon demwazèl m gen ansanm avè l. So, m panse m ka fè w wè l. Ka fè m wè l, men kòman? Wi, pou m prezante w li. Ou konnen, e pa ton mouye, m pa ka fè yon bagay san m pa di w. Ou wè sa m di w la? Sa vle di m vle mete w okouran de tout sa k ap fèt yo. M konprann jès la. M pa vle kòmsi se lè m vin nan yon difikilte, lè sa m pral di w a pa ton, te gen tèl bagay, tande se, ou gen dwa di w pa konn anyen de mwen, men lefètke m mete w okouran, m panse l ap pi bon ni pou mwen, ni pou ou. Kounye a la, kilè ou konte fè sa? Bon, si w gentan kounye a la, m panse, kòm m potko di demwazèl la sa, m pral di l sa pou m ka gentan vin kote w. Non, ou pa oblije tounen, kòm etan ou gen nimewo m, w ap just kite mesaj pou mwen. W ap di m lye an, epi tou, e. Ah ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w yon referans. Si toutfwa yon randevou ou bay, la ou ka kite lye a mwen. Men kounye a, kòman ou vle m parèt, sou ki fòm ou ta renmen m parèt tou? Pwa egal a ou menm patwon. Men pa gen pwoblèm, m panse m jere sa. Enben pa gen pwoblèm. Kòm etan gen aktivite ou pral jere, n ap ale. Yeah, pa gen pwoblèm, m ap fè w konn tout bagay. Enben ok, ti jèn. Yeah, m kote w wè. Wi, wi. Yeah, yeah. te tèlman renmen jwenn ansanm nan bebe. Sa ap byen fè m mal m pral kòmsi al lakay mwen kite w wi. E mwen, m santi m nan pòch mwen, m ta mete w wi pou m al ansanm avè w. Paske lè w bò kote m, m santi m alèz. Li enpe serye nan sa l ap di. Bon, e vre cheri, ou konnen pa gen kote m santi m plis alèz ke lè m bò kote w. M alèz tou bebe. Si m pa t alèz tou, m pa t janm fè tout sa nan pale ansanm avè w. Bon, e paske se kè nou ki ini ki koz li konsa. M priye Bondye anpil pou sa tou. Mwen m t ap chache a, m jwenn. Ebyen m jwenn li tou. Talè. Talè. Oh, PDG. Ah, ap gen frè. Ah, m rive sou atan, wi. Se sa m wè la, wi. Zanmi, e, tout bagay ok? Oh, tout bagay ok, wi. Ebyen. Se rete ou menm sèlman. M byen kontan, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M rive alè. Se nou pa k kanpe la, so, m ap tou prezante w moun nan, ann avanse, nou nan fon ti chita. Ok. Lè w chita bon moman sa a. M pa sou sa, wi. Frè, sa k pase menm? Epi, kòm m konnen se yon nèg konsa w ye, lè w ba yon moun randevou, ou pa konn bliye moun. M kontan prezans ou paske m te di w m ap la, ou rive kanmenm. Wè, m rive ak tan e m panse tout sa ke m te di w ke m ap fè yo, m panse m fè yo. Bon, dabò, m ap di w m remèsye w kanmenm paske w fè deplasman an. M gentan konnen w bon moun ki gen tan yo. Nou pa tèlman gen pwoblèm avèk ti sa yo, konnen. M pa gen pwoblèm pou nenpòt ouvriye k ap travay pou mwen, so pou m pèdi yon tan. Patwon, e pa yon bagay ki fasil. Kòmsi moun nan ap travay ansanm avè w epi tou pou jis annik rete l ba w yon lè epi tou ou menm tou w ap lòt aktivite w pou jis kòmsi pou ka asime responsablite w. M pa gen pwoblèm ak sa. Ok, ou sonje m te di w ke m ap prezante w yon moun. Wi. Pase m toujou di w m pa gen anyen m ap fè m pral kache w pase patwon m ou ye, tout sa m ap fè ou sipoze okouran. Eskize m, wi, kiyès ou pral prezante m nan? E m ap prezante patwon an mennaj mwen. Ke m ta di m ap prezante w li byen. Sa w vin fè la? Kòman sa? Oh. Tout lè m te konn ap pale w de moun nan, e te li. Sa w pa konprann? Sa m pa konprann la, kòmsi m vin tounen w kòmsi yon pwason, nou de a mete m nan kòmsi yon kabare n ap boule m. Sa m pa konprann la. E, avan tou, ban m mande w sa. Èske travay mwen an gentan fèt? Tout bagay jere, DG. Oh, kòm etan tout bagay gentan jere nan travay ke m te ba ou an, sa ke mwen ka di w kounya, se ke ou jwenn vakans, pase vakans lan, ou jwenn li, ou pral fè apeprè 2 mwa ou pa janm travay. Mwen menm? Ok, mèsi patwon. 2 mwa pou ou jwi vakans. Mèsi patwon. Ya pase men moun yo, fanmi yo, m gen kèk tan kòmsi m pa t wè yo. M panse m ap gen bon tan, bon moman kòmsi pou mwen la ansanm avè yo. E deja m ap di w mèsi kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Jis m ta fè prezantasyon an chante la. Ala. Poukisa an chante a? Ok. Kòm fi an tou. Madanm ou. Wi, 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 mennaj mwen. Kòm etan l pa sou prezantasyon. M panse m ka fè l. Dudley, ou serye la? Oh, men kòman sa? Ou pa wè kiyès ki devan la? Se pa paske m pa wè kiyès. Pafwa, sa ke w wè ki prezante devan w yo, menm si w ta anvi retni yon imaj nan panse w, vo mye ke efase sa w wè nan panse w. Paske, m pa t janm atann ke se yon bagay konsa w te ka fè l. Gade. Kounya, di m kisa w wè. Poukisa w oblije poze kesyon sa? M pa poze l paske m asire m ke m pral jwenn yon repons. M jis poze l kòm yon senp kesyon. Kòmsi, sa nou fè a yon plan oubyen? Plan? De kèl plan ou pale? Bon m di w, le pli souvan, lè ke w, bon m di w, lè ke w tande pale de lanmou, kisa ki monte nan panse w? Ou jis wè l pa rapò avèk sa ke ou vle kòm enterè. Men ou pa chèche konprann kisa w vle viv. Lanmou sa pa w la, sou kisa l baze? Gen kèk reyalite ke ou pa t. menm ka konprann. Ou vle rive toudenkou. Chita nan yon kay, fè bèl fi. Jwenn yon mesye k ap rapòte yon kòb pa ane. Voye w bèl. Se sa ke ou vle. Men lanmou pa enterese w. Kounye a, sa w konnen ki enpòtan nan vi a? Se divòs la. M pa ta vle ke ou panse chèche enpresyone lemond, se sa ki enpòtan nan lavi. Men m vle asire w ke sa ki pi enpòtan, se sa ke ou ka ofri. M panse se sa m te gen pou di. Frè a, ebyen, n ap oblije ale wi. N ap oblije vire paske gen bagay nou pral pale. Ebyen, ann ale. Monchè, yon ti fanm ka ban m pwoblèm. Manzè e kòb li renmen sèlman. E mwen, ou konnen, m deja patwon, m pa prezante sou fòm tankou pou m di e patwon m ye. Dayè ou pa janm wè m ak ti chemiz, ou pa janm, ou toujou wè m jan m ye a. Moun m ye a. E mwen menm avèk moun ki konnen e de jo ye, men. Wi, men kounye a la ti fanm nan men, m panse ou ka konnen l men. Ti fanm genyen men. Yo, se kòb li renmen sèlman. Li toujou sou katye a? Wi, mwen se toujou sou katye a. Ok, bon demwazèl m byen ansanm avèk ou, m pa konn se li non patwon. M pa vle kòmsi mwen kòmsi pral anfas ou. Men kijan manzè ye? Bon, m montre w li pito. Ah, pito fè sa. Bon, m montre w li. Men li. Ooh! Oh, manzè men. Li menm? Ta, kòman fè? Manzè. Ou pa konnen. Ou wè sa m ap di w lan? Kounye a, kisa m dwe fè la? Imajine w, se mwen ki patwon an. Ou gon plan?